De bwa krete a. Ti ma bwa rele bravo. Ti bwa krete o, nan mizè nou ye. Ti bwa krete, bwa krete, bwa krete a. Leve sele tounen. Ti ma bwa rele bravo. Mèt Tizon lanfè, Tizon madichon, papa. Bwa krete o, nan mizè. Make, kèk la make. Nan yon kaye oswa nan yon bagay, make nan panno a, nan palè a. Ou wè apre 3 mwa la epi w gen machin pa w pèsonèl ap wi. Si w pa gen vin la fout badji a dife koupe tèt mwen. Bon, e kòm ou di m, m kwè bon m poko wè kisa w pral ban mwen. Se mwen Djabandey, mwen Djabandey k ap ba w. Ou mèt tande non Dja, piga w pè non Djabandey la. Ou tande? Non, depi e ou k ap fè m kado, mwen menm m pa mande w, ou konprann? Rapid. A e goud la w ban mwen an. On goud m mande w. Nou wè, on goud. Men li. Ok mezanmi, m panse nou wè sa k ap fèt la. Kenbe sa nan men w. W ap travay pou granmesi, w pa janm jwenn anyen. Tout nèg ap woule bèl machin, epi ou menm w ap manje kaka ak sitwon. Kouman sa ye? A men nou pa sèvi dyab bò isit la. Pran mouchwa sa m fè w kado l. Mete nan pòch ou. Ploye kase mete nan pòch ou. Sa m fè w byen. Apre 3 mwa. Depi w pa jwenn 3 mwa, vini la ba bon, m pa konnen. Moun nan gen fanm kale. La sosyete ap wè l tou. La sosyete ap wè l. Kòm ou di m, ou fè m kado a, m pa gen pitit mwen k ap gen pwoblèm, m pa gen madanm mwen. M fè w yon kado, yon goud m pran nan men w. M fè w yon kado. Konsa m ka fin fè w yon kado anpi pran dja m tou mouri sou chèz la, la m mouri. Bonswa mezanmi, sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa, ok. Nou ka wè se nan nwit li ye la, e pou sware a la, nou konnen kòman bagay yo ye, nou konnen pa gen tan. E nou tounen yon dezyèm fwa nan lakou sa pou yon lòt videyo, ok. Paske gen anpil moun k ap rele bòkò a, yo pa ka jwenn li, e sa k fè jodi a la m tounen nan lakou a jodi a la pou m ka fè yon ti pale ansanm avè bòkò a. Ok mezanmi, e kameramann nan mèt swiv nou. Oh, oh, kouman lè fò a ye la? N ap lite? Ok, e bon, e m vin fè yon ti pale la avè bòkò a. M pa konnen si w ap ka ban m yon ti pèmi pou m te ka fè yon ti antre la, pou m ka fè yon ti pale avè bòkò a. Paske m tande nou genlè okipe anpil, n ap travay, si nou ka fè m fè yon ti pale avè yo dan. Wi, bòkò a gon gwo travay y ap fè anndan, li gon gwo seremoni y ap fè anndan. Men fò m ta pale ak dyab la anvan pou m ka ban nou pèmi pou m ka rantre. Ah bon, pa gen pwoblèm, ou mèt fè yon ti pale ansanm avè l, m ap tann ou. Ok mezanmi, se jan nou wè l la mezanmi, nou konnen bagay yo fèt a prensip, nou konnen nou pa ka antre konsa. E nou mèt ret la, ret branche, epi n ap vini ak bagay pou nou. Li di nou ka pase. Ok, e kameramann nou mèt swiv nou. Ok, kameramann nou mèt swiv nou. Ay, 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 mèt la. Ah, nèg la ap fè yon gwo travay la, wi. Gwo travay, piti pa nou. Nou pa gen tan, nou pa gen jou. Bon, nou fè yon dezòd nan lakou a la. E m pa konnen kòm nou gentan nan lakou a la. E pou konnen gen anpil moun k ap mande pou ou. M pa konn sa k pase, m pa konn si e nimewo telefòn ou gen pwoblèm oubyen si se ou menm ki gen pwoblèm nan. E sa k fè jodi a la, nou pase nan lakou a pou nou ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ou kapab. Bon, sa k pase, mezanmi, nou ban m yon ti chans, m mande w anpil tou, anpil mèsi. Bondye akonpanye w ke w rive la tou jounen jodi a. E pa fòt mwen ke m pa la, nou konnen m pa chita. Tout moun ki bezwen kominike avè bawon, ki bezwen kominike avè lwa, mèt sipòtè, se avè pitit gason m lan yo te ka pale, paske m pa t la, m pa t nan zòn nan, paske m pa gen tan m chita. Ou pa konprann, men se ak pitit la, pou yo pase pa filyè pitit la pou yo jwenn mwen. Gen anpil moun mwen lè m ap travay, m pa ka kominike avè moun yo vre, pase m pa gen otorizasyon pou m pale nan telefòn. Se bòkò a, ou pitit gason bòkò a ki pou pale avè yo. Yo ka ban m yon ti chans, m mande yo, paske sa k fè y ap soufri, mwen menm sa m di, tout sa m reponn yon moun, m di w wi se wi, non se non. Depi w antre nan lakou isit la, ou bezwen m, w ap jwenn mwen, men fò w kontakte nan menm nimewo ke w te konn rele m lan pou w jwenn mwen. Men sa di sa k pase mwen m pa chita, pitit la e li menm y ap rele men yo pa ka jwenn mwen. Yo pa gen chans vre, paske m pa gen tan, m pa chita vre. Si yo bezwen pou yo kominike avè m, se pa pliryèl pitit la pou yo pase pou yo jwenn mwen. Ok, mezanmi, m panse nou tande tout detay yo, e sa k fè nou pa t jwenn ougan an. Ok, e bon, E nou vin nan kay la la, e paske moun yo ap plede rele nou, sa k fè jodi a nou tounen nan kay la. Men, ki travay nèf ou gen nan kay la la, kòmsi pou kliyan yo menm? Kliyan pa m yo gen tout travay pou yo. Chita pou nou ka plis chita, ou ka chita. Ou ka chita. Ou ka chita. Ou ka chita, plis. Sa k gen nan lakou isit la, gen tout kondisyon, gen tout règleman. Se sa w bezwen an. Bon, mwen piblik la, m renmen nou. E m konnen ke nou renmen m tou. Depi moun k ap bay bon sèvis, avè n ap mache. Gen anpil fo mansonj sou lari a, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, e lòt telefòn nan m te ban nou an, se yon sèl nimewo ke m te ban nou. Kounye a m vin gen yon lòt nimewo, kounye a m pral ban nou lòt nimewo a, si mwen vle kominike avè m pèsonèl, n ap kominike. Sa k pa ka kominike avè m, kite mesaj pou mwen. Pitit la pa ka prezante paske mwen menm m pa chita, kounye a m pral bay yon lòt, m ap ba piblik la yon lòt nimewo. Lè yo bezwen kominike, pou yo kominike avè m. Si yo pa ka kite ekri m, y ap kite mesaj pou mwen. Ou konprann? Ok. Bon, mezanmi, m ka wè, nou ka wè kòman sitiyasyon an ye, nou ka wè ki lè l ye la tou. E gen anpil moun ki p ap konprann travay m ap fè a, men fòk nou konnen, e gen anpil bòkò, anpil manbo k ap bay boul bòlèt, k ap di men sa yo ka fè, epi anyen yo pa ka fè vre. E bon, èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon tou, ou menm kòman ou bay bòlèt la bò isit la, m pa konn si ou bay bòlèt, kòman ou bay bòlèt la, avè si yon moun ta bezwen, kòman yo di sa ankò, lajan pou lajan, kòman ou jere bagay sa yo menm? Pou m ba w yon pren chans, fò w gen yon biznis ke w gen w ap jere pou m ba w yon pren chans. Sa e sou chans. Anvan yon moun vin lakay mwen, w ap deplase, fò w jete dlo nan bitasyon w, pase zansib te pi gran pase dan. Talè, talè, talè. Kòmsi lè w di fò moun nan jete dlo nan bitasyon l nan, men pou ki rezon? Ou ka gen akochay nan travay ke w ap fè, ou pral di bòkò a pa bon. Sa e ou menm ou mare travay la, ou menm menm ou mare travay la, pase ak lwa pa w la menm m ap fè travay la. Pase se nou de san sosye nou ye. M ap mande lwa pa w yon lòd e pèmisyon, ke pi ban m lòd kote pou m pase pou m fè travay la pou ou. Ou konprann mwen? Ok, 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 m konprann. Men ou menm kòman w bay kòmsi lajan pou lajan, kòman w bay li bò isit la la menm? M ba w lajan pou lajan, men kouman lajan ye. Gen anpil moun k ap di w y ap ba w lajan, ou moutre w lajan, ou p ap ka leve lajan an. Bagay sa yo se sakrifis li ye. Ou konprann? Sakrifis la, w ap bay lajan, sa di w ap ban m. Mwen m ap ba w, e pa vre? Ou menm w ap ban mwen. Li pa ta dwe konsa. Lè w kòmsi, ok, bon m poze w yon lòt kesyon. Lè moun nan di lajan pou lajan, men poukisa kòmsi si moun nan e bezwen l bezwen, kòmsi ougan an mande l yon pakèt kòb li menm pou l ka ba l lajan, men pou ki rezon? Paske moun nan si l te genyen, m pa panse kòmsi li menm li t ap vin chache lakay ou. Li t ap ret avè sa l genyen an. Ok? Men m wè kòmsi gen anpil moun yo, kòmsi gen anpil manbo, anpil bòkò yo, kòmsi yo toujou ap mande moun nan vin avèk anpil kòb sesi sela pou yo bay moun nan lajan pou lajan. Ban m yon ti esplikasyon de sa menm. Sa se vòlò li ye, paske w deja genyen, ou ka pran prizantay nan men moun nan. Ou pa ka pran pou voye moun nan ay pase anba yon fil fè pou rad li chire. Ginen k ap ba w travay la, m ka mande w 27, m ka mande w 18 milyon. E pa vre? Lwa pa la, lè li vini la, li vin chita li travay la. Lè li vin chita li travay, li fè w leve tout lajan. Li fè w mete 7 goud, 17 goud atè. Moun nan vin dè boul bòlèt an bann, moun nan ap di ap bay boul bòlèt. Ou ta fè tout fanmiy ou rich. Pa vre, bòlèt se sakrifis. Se san k ap koule. Dyab la e 3 mo li gen avè w. Ou asèpte manman w, pitit ou, tèt ou. Kisa w asèpte? Kisa w vle? Anpi fin avè w. Tande. Ok, ok, talè. E, gen yon bagay ki pase nan tèt mwen la tou. E, paske lòt ti bout videyo a m te moutre l pou ou, men gen anpil moun kòmsi ki wè ti bout videyo a. E yo felisite ti bout videyo a vre, men yo mande m poukisa m pa t fè ti bout videyo a pi long. E y ap pale m de sèkèy la tou. Èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de videyo sa? Paske nou pa t gentan pran anpil, se yon ti bout nou te nik moute sou rezo a pou moun yo. M ka ba w tout esplikasyon. Paske diran 3 mwa e bezwen w bezwen konnen. E m gon kado pou w tou wi, m pral fè yon kado. M ap di w li byen, paske m wè w pase anpil mizè. Non, talè. E m p ap ka kòmsi pou di m pran yon kado nan men yon ougan, kòmsi san m pa konn poukisa m pral pran kado a, m pa kwè yon bagay k ap pase. Mwen k ap fè w li, pitit gason m. Mwen k ap fè w li, m wè w merite li. Ou travay anpil. Boukannen kwenn pèdi grès. W ap fè travay la, tout nèg ap woule gwo machin. Ou menm w ape menm yon bisiklèt, menm yon motosiklèt ou pa gen. Mwen m ap fè w kado. Mwen menm mèt sipòtè m ap fè w kado. Ou pa gen sa ni pou manman w, ni pou madanm ou, ni pou pitit, ni pou tèt ou, ke yon biyè m ap fè w kado. Èske si kounye a la m al pran yon kado nan men w, m al pran yon bagay nan men w, e mwen m gen pitit, m gen madanm, èske li pa pral yon pwoblèm pou mwen? Èske li pa pral yon pwoblèm pou fanmi mwen menm? Èske w dakò si m ap fè w kado m mande w lajan kounye a? Si m mande w lajan, ou pa gen kòb. Kòman m pral peye w kounye a la? Si w fè m yon kado, kòman m pral peye w kounye a mwen menm? Se yon kado m fè w. Se mwen kwè w merite, pa ou k mande m. Si te ou k mande m, kounye a mwen m a ba w nan fason pa w, li ka cho pou ou konnen. Paske w te mande m yon bagay cho, m ba w cho. Isit la gen pren cho, gen pren frèt. Ou mande pren cho. Ou vin de yon pren chans, ou pa gen yon biznis, ou p ap ka jwenn pren an. Fò w gon biznis ke w ap fè pou m ba w pren pou pren al travay pi rantre kòb. Ou tande pitit gason m? Ok, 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 m konprann. Men, e m wè gen kèk lòt ti bagay nèf la tou. Èske w pa ka ban nou kèk ti esplikasyon de bagay sa yo kòmsi ou gen la? Kameramann nan mèt pran sa yo pou nou. Tout sa w wè k gen la, se yon espri. Ou wè la, sa e papa Bosou. Kote a, e dyab ki kriminèl, se yon dyab ki sipòte. Men poukisa yo mete chenn sa yo anchennen? Sa k fè m anchennen tou sa, se travay m voye travay fè Miami. Sa depi yon moun pa gen lajan, ou pè kriye ou pa vin devan l. Men li. Ou mèt Miami, ou mèt Boston, ou mèt Ayiti, ou mèt Sendomeng, kote w te ye a, California, kote w ye a, se towo sa pou m voye ay touche kòb mwen lè m travay, se li menm ki mèt sipòtè lwa. Bosou. Ok, e ou te di m konsa ou gen yon ti esplikasyon pou ba nou de bòlèt la. Bon, ban m esplikasyon an de bòlèt la menm. Bon, bòlèt la m ap di w byen. Tout moun ou tande k ap bay bòlèt, moun nan ka fè yon rèv, yon revelasyon, dòmi lakay li, fè yon rèv, li ba w yon boul bòlèt. La ou ka ba w yon prezantay. Men bòlèt, pou yon dyab ba w yon bòlèt, swa w pèdi manman w, ou pèdi pitit ou, ou ba yon fanmi. Talè, talè, talè. Kòmsi Si yon moun ba w boul bòlèt kòmsi w ka pèdi youn nan fanmi w? Lwa e kraze m sa se natirèl. Sa e mwen k ap pale avè w. M etidye pou sa m konnen paske lè w kanzo, lè w kouche swa ou asogwe, se de bagay diferan. Sekrè sa sekrè mason li konnen. M tande kòmsi w gen yon pakèt pwovèb w ap bay la m pa ka fin konprann. Ou p ap ka konprann mwen non, pitit gason ou p ap ka konprann mwen. Tande, ou tande sa m di w, bòlèt la se sakrifis li ye depi w vin dè bòlèt lakay yon ougangan. Ou vin lakay ou tande di w l ap ba w boul bòlèt, lajan pou lajan. Se nan sa wap bay la. Ou tande, li baw, li pase li deja gen gran, li deja gran nèg deja, li deja gen tout byen. Se yon bagay lap ba ou, men bagay lap ba w la se yon avantay ke jwenn sou ou. Fò l jwenn yon avantay sou ou. Se menm jan w al mete yon papye nan, w al mete yon papye nan bank, ou pran yon kòb. E pa vre? Bank lan wè w gen bèl kay, lap ba w bèl, lap ba w lajan ke ou bezwen an. Men si wè w pa gen, ou pa konnen se pitit ou, se fanmi ou, e tèt ou kap pase. Konprann mwen? Ok, m konprann. E bon, m pa konnen èske w gen kèk lòt bagay ou t ap di moun yo tou, m pa konnen. E kòm m tande w di ou gen yon kado pou fè, men m pa konnen kòman w ap jere sa e kòman mwen menm m ap vin peye tou, w a fè m konnen. M pa mande w peye. Èske se pa mwen k di w m ap ba w? Lè yon timoun grangou i mande manman i manje, manman an pa bay manje. Papa konnen pi chache manje bay. Kado se kado. M prete w, fò w remèt. Kondisyon dyab la fò w respekte. Dyab la gen 3 pwen. Ou konprann? Nan 3 pwen dyab la gen an, kado i fè w kado i nèt. Men si di w l ap ba w li di mwatye ou pa travay mitan mitan w ap pote li bay. Men a ki dyab ou sèvi? Ou sèvi avè ginen oubyen ou travay avè dyab achte? M travay avè dyab, m travay avè ginen. Ginen an premye. Pa gen dyab. Dyab la, ki dyab ou konnen? Tout moun ap tchwe tèt yo, pa y ka bòkò, pa y ba yo dyab. Dyab la bòkò a pa bezwen lwa sa, i ba ou, i pral travay epi i manje w. Lwa pa la l ap fè lajan, lwa k ap sipòte la i p ap ba ou i vre. I pap baw bon bagay la. Ginen an ou gen pou pita e pitit. Zansèt an zansèt wap fè tout moun viv. Dyab la se yon ti moman i prezante w li pi i manje w lap prese avè w pa e li kap manje w kouman w gen pa ou deja fimen yon kontra oblige w fò w mouri. Ok ok bon e m pa konnen èske w gen kèk lòt bagay ou tap di moun yo oubyen sa w di w tap fè m pa konnen e kòman wap jere sa. Ok gen anpil moun kap pale de sèkèy madoulè mezanmi nou pa pè sèkèy madoulè a nou tande a. Se yon sèkèy gen moun ki nan chanpwèl ki mèt direktè chanpwèl la. Paske gen anpil moun ki gen sèkèy lakay li, y ap moutre moun pou yo fè kè moun pè. Men sèkèy ki rele sèkèy la, moun ki asogwe, ki kanzo a, sèkèy sa nou wè yo gen nan tèt yo se yon sèkèy chanpwèl, se yon sèkèy, sèkèy sa e pa pou jwèt li ye. Si yon moun gen yon sèkèy lakay li, li pa konn kès ke vle di sèkèy la li met lakay li a, Moun sa e sòt anpil paske depi yon moun lespri ki larèn chanpwèl la, se li ki rele sèkèy madoulè a. Bon ok bon mèsi anpil e m pa konnen e ou di m wap fè m yon kado mwen menm map reziye m map prann mezanmi nou konn kòman bagay yo ye. Ou prese e mwen kap ba ou. Non e pa twò prese non paske ou konnen nou fon lè e nou gen pou n al pase lòt kote tou pou nou fè kèk ti pale ansanm avè moun yo konnen travay la anpil. M mande piblik la anpil respè. M renmen nou anpil e nou onore travay ke map fè a ke Bondye pwotej nou ak tout ginen avè tout lafrik la paske pa gen dyab pa gen anyen sou latè se 3 lwa leba ginen jimo 3 lwa ou mèt ay ka madan lensifè yap baw yon dyab pou ay manje w pou vin mete la pou vin toumante w demen si vle kap manje fanmiy ou lwa paw yo pa onore pou pyès okenn moun kap baw lwa dyab lwa paw la rele ginen an leba jimo a. Bon ok mèsi anpil e bon m pa konnen. E kòman wap jere sa? Ok pitit gason, ou gen 5 goud, banm on goud. Fèm banm on goud. Epi m gen kèk lòt ti kesyon pou m poze w aprè tou. Ou kapab. Bon m pa gen 5 goud non, m kwè sa se yon pèso l ye. E bon. Mèsi bokou. E ok, bon m poze w kesyon anvan ou fè sa w pral fè a. E bon, anpil moun kòmsi k ap plenyen sou rezo a, e m ap gade anpil kòmantè. E wè chak fwa mwen m pa renmen bloke kòmantè m. Ou konprann? M ap gade anpil kòmantè, moun yo kòmsi moun yo ap di yo gen kòb pèdi, e bòkò manje kòb yo. Èske ou ka ba nou yon ti esplikasyon de sa? Bòkò a pa manje lajan kliyan an non. Ou konn sa k pase? Vèditè a mal deplase. Randevou a, e sa m te di w talè a, lè moun nan ap soti, fò w adrese bon anj gadyen w. Non, men mwen menm m konnen sa tou. Mwen m konnen gen anpil nèg yo kòmsi ki pa konn travay vre. Gen anpil moun ki rele m, ki pote m plent, kòmsi lè yo kòmanse travay pou moun nan, yo pran yon 5000 goud, yon 10 000 goud nan men moun nan, apre sa yo bloke moun nan, yo pa travay pou moun nan ankò. Moun sa pa konn anyen, se sa k rele w fo mansonj ki trayi tout bon bòkò yo wi. Dyab la te mèt nan jwa plimen dife, moun sa gon aparans de kòb, moun sa ap ba moun sa yon nonm de kòb, men anyen. Travay bòkò a, ou dwe travay apre prèv. Ou konprann, moun nan ba w kòb medikaman, kòb adorasyon pi leve travay la. Ok, nou tande sa k ap dit la. Ok. Tande, depi yon bòkò mande w 20 milyon, 10 milyon pou fè yon travay, di langèt manman y, i pa bòkò. Epi i travay pou apre prèv, pi i travay, l ap gen kòb materyo pou fè travay moun nan. Achte granmoun nan chè peyi nan pri. Pwan nen rennen. L ap ba w kòb materyo, yon ti kòb adorasyon pi leve travay pi apre prèv, zepon kòk la pral goumen, zepon kòk la pou peye tèt li. Mezanmi nou tande. Ok e bon e nou pap tèlman rete nou prale nou prale nou prale mezanmi e nou konn bagay yo nou prale e bon m pa konnen kisa w ap fè e nou vle ale kounya la wi. M ap di yon koze, anpil moun, kliyan, Ozetazini, Montréal, Kanada, California, tout kote, yo pi vòlò ke bòkò yo. Pase si bòkò a ou menm ou dèyè, e pa vre? Bòkò a ap fè w yon byen, l ap ede w. Men li pa ka mande w yon milyon pou w pran milyon w met devan li san w poko wè prèv. Kiyès ki vòlò a? Ou k vòlò a. Ou k vòlò a. Kliyan. Sa k fè m di sa? Paske gen anpil moun ki di bon, si w moun nan gen lajan, w ap ede moun nan. Moun nan pa bezwen gen anpil milyon pase li se malere chache lap chache ou ka ede pi avad lavi ak madanm li pitit li fanmi li ou pa konprann lè ou pa lè ou fè moun nan baw 2 milyon 3 milyon ou di wap kiyès ki pi egare e ou k pi vòlò a paske ou poko wè prèv. Non gen anpil moun yo vre kòmsi mwen m pa konn kote tèt yo ye poutèt si yon moun ap fè yon travay pou ou moun nan ap mande w 3 milyon moun nan ap mande w 4 milyon ou kòmsi ou poko jwenn prèv men mwen sa m panse sa se yon bagay ki biza li ye vre. Yo kwè nan aparans. Nèg mouda chire, nèg sal ki ka fè pou yo a, yo pa kwè. Men kòman, ki non, vrèman non bòkò ou di? Miguel Alexis. Miguel Alexis. Wi, nèg Dalegan, pitit bòkò otoy. Mwen menm gen anpil tray moun nan ka kominike avè m la, m pa ka fè y, m ap renmèt ou a papa m. Pase apre papa m, se papa m dè do papa m ye. Li poko mouri. Lè li mouri, m ap gen plis pouvwa, plis pwodèl. Men sa n ap fè a, nou dwe manje o non Bondye ak Ginen yo. Pou m bon w bagay se pi soti w byen demen se pou w ap byen viv pou fanmi w ap byen viv men si m fin bon w bagay la m di w m ap fè w kado anpi demen si lè w gade li tounen koulèb nan men w li tounen w baka nan men w l ap manje fanmi w kiyès ki lakoz hein ou pa t manje ou dwe poze keksyon lè w ap fè yon tray devan w bòkò bòkò a deja gen bòkò a fò w wè li gen kay li gen machin li gen bèl ou kwè nan aparans ou wè li gen bèl machin machin a sakay sakay. E pa vre, fè li wi moutre bann chèn lò, yo kwè nan bann bèlte yon bann bagay. Mwen menm non lè nap tray pou moun nan, nou travay, sa w wè lwa di w la li wap bay. Bon ok e mèsi anpil bòkò otoy e bon nou te kontan avèw kòm ou di wap fè nou yon kado nou te kontan ansanm avèw e m panse nou pap fè anpil rete. Rapid map baw sa. Bon ok bon. Wè w pa gen maji apre 3 mwa. Make y, kenpòt moun ki la make y. Nan yon kaye oswa nan yon bagay, make nan panno a, nan palè a. Ou wè apre 3 mwa la epi w gen machin pa w pèsonèl ap wi. Si w pa gen vin la fout badji a dife koupe tèt mwen. Bon, e kòm ou di m, m kwè bon m poko wè kisa w pral ban mwen. Se mwen Djabandey, mwen Djabandey k ap ba w. Ou mèt tande non Dja, piga w pè non Djabandey la. Ou tande? Non, depi e ou k ap fè m kado, mwen menm m pa mande w, ou konprann? Rapid. A e goud la w ban mwen an. On goud m mande w. Nou wè, on goud. Men li. Ok mezanmi e m panse nou wè sa kap fèt la. Kenbe sa nan men w. Wap travay pou granmesi ou pa janm jwenn anyen. Tout nèg ap woule bèl machin anpi ou menm wap manje kaka ak sitwon. Kouman sa ye? A men nou pa sèvi dyab bò isit la. Pran mouchwa sa m fè w kado l. Mete nan pòch ou. Ploye kase mete nan pòch ou. Sa m fè w yon byen. Apre 3 mwa. Depi w pa jwenn 3 mwa, vini la ba bon, m pa konnen. Moun nan gen fanm kale. La sosyete ap wè l tou. La sosyete ap wè l. Kòm ou di m ou fè m kado a, m pa gen pitit mwen k ap gen pwoblèm, m pa gen madanm mwen. M fè w yon kado, yon goud m pran nan men w. M fè w yon kado. Konsa m ka fin fè w yon kado anpi pran yon dja m tou mouri sou chèz la, la m mouri. M fè w kado, se sèl ou menm ki gen don an. M fè w yon don. Antoulèka, mèsi anpil. M fè w yon don. Kòm se premye kote m pase tou, e m jwenn kado a, m pran l. M ba ou l. M pa konnen. Bòkò se pou travay, fè pren an piti, fè l bon. Pi rive, achte granmoun nan chè, peyi nan pri. Bon, ok mezanmi, e nou tande tout sa k t ap di, nou wè tout sa k ap fèt. M ap di nou mèsi anpil, mèsi anpil avèk tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te gade videyo sa. M pa konn si w gen yon dènye bagay pou t ap di moun yo anvan m ale. M di piblik la, M avè nou, m pap lage nou. Tout sa nou pa konprann rele m, maten apre midi rele m nan telefòn. Tout sa nou pral fè yon travay, kèlkeswa lakay yon moun, si t on bòkò ginen ye depi nou vin ap wè s on bòkò ginen ye, depi s on bòkò atoufè ye n ap wè s atoufè ye. Pase rezo a gen anpil bagay y ap kritike anpil bòkò, sa fè m mal. Lè pou nou menm n ap travay, n ap redi, n ap travay nan kontriksyon, n ap soti lakay nou lannwit anpi pou n ap gade n ap envesti, n ap vann kay, gen moun ki pèdi kay yo, gen moun ki pèdi machin yo, gen anpil moun k ap soufri. Sa fè m mal. E sa sa fè m mal, si m ap sèvi dyab la, si m ap sèvi dyab la, on abe m jwe dyab la langyèt manman e depi li pa ka ban m lajan, m ap sèvi w, fò w ban m kòb. E si nou vin mande m kòb la tou, e pa sou aparans lan n ap gade nou, n ap peye bèl lokal pou granmesi, nou pa jwenn anyen. Sa se nan mouda nou, e nou k ap wè. Bon, ok, mezanmi, mèsi anpil, mèsi anpil. E m te kontan nan kay la avè ougan. E pa leson m ap pale. M panse n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo, ok. Mèsi anpil dèske w te resevwa nou nan lè sa. Lòt nimewo, gen 2 nimewo kounye a m ap ba ou yo. Mèt rele m maten, apremidi, pitit gason mwen ka kominike avè l. Depi travay la lou, yo bezwen m mèt pa la, m ap voye pa filè de papa m. Anben bon, pa gen pwoblèm pitit gason m, m ap voye videyo a ba w. Mèsi anpil. Pase bòn nwit, mèsi bokou dèske w vizite m nan bitasyon an. M fè w yon kado. Sa w wè w pa bezwen pè. Jan yo ba w lajan, piga w pè non, pran l. Sa w wè yo ba w la, pran l. Nan dòmi, nan je klè, sa yo ba w la, pran l. Ok, bon, mèsi anpil. Piga w pè. Dakò, n ap wè nan yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Ok. Dakò. Di bwa rele bravo, di bwa pa vle reponn o, di bwa gede o, nan mizè nou ye. Bwa rele, nan mizè nou ye. Di bwa gede, bwa gede, bwa gede a. Nan mizè nou ye. Di bwa rele bravo. Di bwa gede o nan mizè nou ye. Di bwa gede, bwa gede, bwa gede a. Nan mizè nou ye. Tounen. Di bwa rele bravo. Mèt sizo la, mèt sizo madichon papa. Bwa gede o nan mizè nou ye. Ayibobo. Ti gason eskize m ou ka pale m pa di yon bagay. Retounen vin jwenn mwen. Gon kesyon m poze w. Bon, tèt chaje. Ou ta pale ou pa di m anyen. Nan bòkò isit Sendomeng ki bezwen y ap travay yo pa gen lwa, y ap travay nan fo mansonj. Kèlkeswa bòkò k ap viv Sendomeng, li te mèt ap viv Chili, li te mèt ap viv kote l ap viv la. Depi bezwen lwa, mwen kote m ka pa ka ba li, m ko poko gen fòs pou m ba li. Men m ap mennen devan Papa m, bòkò Otoy, nèg Dalegran, ki gen lwa ti zo lanfè ti lwa ki gen kou ve kale l. Tande! La depi rive la li pa ka pa jwenn aksyon men l ap bay lwa pi vin tra apre prèv la vin peyi. Si li pa vin peyi tou nan mouda l. Bon, ok. E m pa konn si se sa w t ap di. Bon, mèsi anpil e n ale. Se sa m t ap di w. Mèsi bokou. Ok, ok, mèsi anpil. Bon. Peyi a divize, E papa jeneral Boukman dòmi nan Bwa Kayiman. Di dèl o non men nonm yo pa detounen m nan Bwa Kayiman. Si papa Boukman non m fout soufri ase, pèp la soufri ase. Mouche Boukman non. Yo rive nan Tobouto, peyi a. Mèt Sizo lanfè, Sizo madichon. Yo pa te fè m Bwa Kayiman pou m sèvi etranje a Golwa yo.